yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun. Nou konnen deja depi nou tande vwa sa a, se Best Max Prod ki antre lakay ou. Jodi a la, nou vin avèk yon gwo pwen ki trè enpòtan pou ou nan jounal la, se konsènan yon gwoup mafya ke lapolis arive demantle. Moun sa yo, men travay yo, se antre nan bank al verifye kantite kòb moun depoze pou yo ka al bloke moun yo lè yo sòti. Pou plis detay mezanmi, pou nou detaye pwen sa pou ou pi byen, n ap di w menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya. Abòne ansanm avèk chanèl la, lè w fini peze ti klòch notifikasyon an. Pou chak videyo nou lage pou w ka gen yon notifikasyon k moute dwat dwat sou telefòn ou. Ba nou yon like, aktive ti klòch notifikasyon an, pa bliye mezanmi depi w aktive l, nenpòt videyo nou lage w ap gen yon notifikasyon moute sou telefòn ou. Pou nou ale pi lwen n ap pran yon kout poz e aprè poz la n ap vin detaye pwen sa pou ou. Ok mezanmi nou tounen aprè poz la, mèsi ansanm avèk ou menm ki te pasyante, te ret ap tann nou pou nou vin detaye pwen an pou ou nan jounal la ke nou te gentan diw li depi nan kòmansman videyo a. Pwen nou jodi an mezanmi nou retounen diw li ankò se konsènan de yon pakèt bann malfwa kap fè aktyalite nan kapital la, se veye lè moun al labank, lè moun nan fè retrè yon gwo sòm kòb epi pi devan y ale yo friz moun sa yo pran kòb la nan men moun nan. Men malfra sa yo toujou fè atestan ke yo vin labank, yo vin fè depo nan yon jounen yo ka fè plizyè vwayaj nan bank. Men lapolis nou konnen ka fè yon gwo travay se dènye tan mezanmi arive depoze men sou gwoup gang sa. Lapolis fè yon gwo travay jodi a mezanmi dèske l arive demantle gang sa. Malgre ke y ap plede epi kamera bay moun sa yo, se de moun vizaj yo vini souvan nan kamera a, sa vle di nan yon jounen moun sa yo fè plizyè vwayaj anndan bank lan. Plizyè vwayaj y ap met kontwòl pou yo wè kilè yo ka jwenn yon kliyan ki vin chèche, ki vin fè yon gwo retrè epi pi devan pou yo ka friz li mezanmi. Lè m di nou gen koze nan la repiblik la, gen koze, ou menm ki poko chita, chita paske gen koze. Aranje w gen koze e ou konnen travay nou se enfòme w de tout aktyalite k ap fèt patou nan mond lan pou nou ka enfòme w de li. E se sa k fè jodi a la nou pote ti videyo pou nou fè w viv plis detay sou sa. Ou konnen travay nou se pote son pou ou e ba w imaj. Enben jodi a nou pote imaj pou ou. Depi imaj la posib ou konnen n ap fè w viv li avèk zye w e tande l ak zòrèy ou mezanmi. Anben mezanmi an nou swiv ansanm avè m moun sa yo e nou pral tande detay kote y ap plede malgre ke yo gen prèv kamera siveyans ba yo bay de prèv men malgre sa moun sa yo stil toujou ap plede an nou swiv ansanm avè m. Mòd operatwa rezo sa a se rantre nan bank, fè kòmsi y ap fè tranzaksyon, alòske an reyalite y ap veye kliyan ki vin retire gwo lajan nan bank lan pou rapousuiv yo epi rale zam sou yo, brake yo. Pandan yon jounen, moun sa yo ka fè plizyè vwayaj nan bank lan jis pou kontwole kliyantèl la. Malgre kamera siveyans yon bank nan ka yo enplike nan aktivite sa a, y ap plede. Se toujou konsa wi, lè yo mare vòlò ak bandi ki pa sispann teworize popilasyon an. Christin sans peur. Anba kòd. Se pratikman sèvo rezo a. Misye fè prizon deja pandan 2 fwa. Nan machin mwen m te ye. Non, koz yo arete w la? M pa, pa rapò yon kouzen m ki te gen yon zam sou li. Sèlman sa? Wi. Ou te fè prizon deja, non? Wi. Yo a, ki kote? Penitansye. Ah bon? Wi. Poukisa? Men pa rapò m te gen yon evade nan machin mwen. Konbyen jou, konbyen tan, konbyen mwa, konbyen ane ou fè? Bagay lontan, bagay 2013, 2011. Konbyen tan ou fè? Ki kalte tan ou fè anndan? M te fè yon 1 an pral nan 2 zan m kwè konsa. Pou sa sèlman yo fè w fè tout tan sa? Wi, evade 2010, moun nan te ye. Dezyèm fwa. Apre sa m te lage, yo te di m pa t lage legal, yo te arete m. Ankò, yo te di m pa t lage legal. Apre sa, yo te di e nan jijman yo te voye m, apre sa, m al nan jijman m libere. Apre sa, m fini. Ki kote yo te arete w lè yo te arete w la? Kwadèboukè. O, kote w te rete lè sa? Lè sa a, nou ta pral Mibalè, nan Sodo. Ki kote w te rete lè sa a? Lè sa a, m te Dèlma 42. Dezyèm fwa yo pran w. Non, dezyèm fwa a, e nan lari yo jwenn mwen, yo pa rapò, yo te di m pa t lage legal. Ah, men sove w te sove? Non, pa rapò, Jij la te voye m nan jijman, epi yo te bagay, se sa. Peterson Guillaume, alyas Toto, misye gen 43 zan e deklare li se mekanisyen. Li deklare tou li te twouve l nan machin nan nan moman arestasyon mesye dam yo, se akoz li te vin chache machin nan pou l ranje, li t ap chofe. Ri Channmas. Ri Channmas. Mwen ret anba m al fè, m al defann kòb manje pitit mwen, m just Men lè yo arete misye, kisa misye di lefètke yo pran nou? Misye pa di non nèg sa yo pa ladan l, se mwen k ap pa fè, si nou wè m deja. Non, misye pa di anyen. Misye pa di anyen. Bon, se lè nou rive nan komisarya a, ou konprann, nou konnen, dayè, lè m poze kesyon poukisa yo arete m, Vwala li ka lòt mesye a, ou konprann, lòt mesye a li menm te gen yon zam sou li. Epi pandan zam nan te sou li, kounye a lè m poze, lè m rive nan komisarya Dèlma 33, epi kòmandan di m konsa ke, m di kòmandan m ta renmen konn poukisa m vin la. Kòmandan lonje men l sou zam nan, men sa k mennen w la. Bruno Alexandre, 29 an. Misye ap klewonnen li se yon bon moun. Li eksplike la se akoz li te vin rann Guillaume Peterson sèvis pou kondwi pou li. M pa yon move moun, m pa yon move moun. Ou pa pa fè pati de moun ki pral veye moun, pral pran kòb sou yo labank lan? Non, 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 m pa nan jan de vi sa yo. Non, m pa nan kòmsi sal repitasyon m, sal fanmi m, bagay sa yo. Enben, sa w ka di de nèg sa k pèmèt ou nan men lapolis la? Bon, sa m ka di de nèg sa k pote m nan men lapolis la menm, m pa konnen jis pou misye pran chay li kòmsi menm pou l fè yo libere m, paske m pa yon moun kòmsi ki konn nan jan de bagay sal sa yo. Milfort Marc Holden, 43 zan, ap travay li menm nan direksyon ministè jistis ak sekirite piblik depi 2020 nan Plato Santral. Li se kouzen Christin Sans Peur. Se sou li lapolis jwenn pistolè sa a. Li deklare se yon kad nan ministè a ki te otorize l pote zam nan. Bon, e lè polisye yo vini, yo di nou kanpe anba ponp lan lontan. Se motif lan. Kouzen m nan di ke machin nan t ap chofe, dayè l te rele. Kouzen w lan kòman w di l rele? Sanpè Christin. Èske w okouran e pa premyè fwa yo gen kontwòl nou nan kamera sa a? Pa nou. Mwen menm m pa e premye fwa m vini nan anba ponp. Bon, nòmalman e pa premyè fwa m vin anba ponp lan, men premye fwa m vin anba ponp la avèk kouzen m nan. Kounya m tou pran, monte ansanm avè l, li di m men kisa l pral fè. Aprè sa pou l bay bòs yo machin nan pou al ranje. E ti dam sa a te vin pran kòb lan men l, kòb menaj. E ou menm, poukisa yo repwoche w? Bon, yo repwoche m detansyon zam ilegal. E lè yo wè w nan videyo a, kisa yo di w? Bon, o preyalab m te di ke m pa te nan machin nan. Se wè m wè kouzen m nan ke m te rele l m al pale avè l. Ou konprann? Daprè sa videyo a montre w te nan anndan machin nan? Wi. Èske ou pa mete moun ki te ba w otorizasyon pote zam nan okouran de sa t rive w la? Bon, minis la, e li menm ki voye avoka pou mwen. Ou di m sa l te pèmèt li fè, li fè w jwenn? Li te avalize m e achte zam nan, epi pou m te ka travay. Li ba w otorizasyon pou pote zam nan, li ba w mwayen tou pou achte zam nan. Bon, se pa li ki ban m otorizasyon, se ministè de la jistis e li menm ki ba nou badj ki otorize nou pou nou pote zam. Men non, kiyès ou te di ki te ba w, ki ba w kòb la? Direktè depatmantal sant lan. Kòman misye rele? Tènize Gérald. Kòman? Tènize Gérald. Misye toujou la? Non. Pierre Foufoun, se mennaj Christin Sans Peur. Li di li pa t okouran misye te nan aktivite brake moun e se legliz li rankontre ak misye. Sa gen sèlman 3 mwa. 3 mwa, mwa d'octobre m gen m renmen avèk moun nan. M pa avè l. Men e pa mari, gen mari, gen yon zanmi. Ok mezanmi, m kwè ke nou sot tande e nou wè vizaj endividi sa yo. Sa vle di se yon gwo kout filè ke lapolis arive fè jodi an, kote l arive depoze lapat li sou gwoup gang sa ki t ap simen latwoublay nan mitan popilasyon an. N ap bat yon gwo bravo pou lapolis e ke ti mesye yo gen volonte pou yo travay, ke yo kontinye travay, sof ke yo gen dwa manke, e pa yo gen dwa non, yo jis manke ekipman, men nou santi se lapolis la ta gen ekipman mezanmi ke yo bezwen e ti mesye yo touche kòrèk jan pou yo touche, nou santi ke y ap pote yon souf pou peyi Dayiti. M panse ke se la n ap mete yon fen nan videyo a. Ou menm ki pat ko abòne ak chanèl la, silvouplè pa neglije fè sa, abòne ansanm avèk chanèl la. Se mwayen pou fè nou ankouraje pou nou toujou pote yon videyo pou ou chak jou. Silvouplè, silvouplè abòne. Epi ede nou pataje videyo nou yo pou plis moun ka rete enfòme alèd de videyo nou yo. E konsa tou sa ap ede nou pou fanmi Best Max Prod la kapab grandi. E pa bliye al swiv nou patou sou tout rezo yo sou yon sèl non ki se Best Max Prod. Kote wap jwenn nou sou Instagram Best Max Prod, Twitter, TikTok, Facebook. Pa neglije al abòne avè nou sou lòt paj yo ou menm ki poko fè sa. Se la nap mete yon fen nan videyo a, nap kwaze nan yon lòt videyo. Tchao! A la pwochèn!